Blaze One atis lè atis te vle di atis. Se pa t yon blogè ki t ap fè moun atis alepòk. Se 3 mwa nan penal. Se alò mizik la rele prizon federal. Se gran dosye. Se yon pakèt bagay Blaze One fè ki fè Blaze One Blaze One jodi a. Si se te pou entènèt jodi a pa t ap gen Blaze One. Lè mizik te rele mizik. Lè se te talan ki t ap fè yon moun atis. Lè se te nan bis mizik yo t ap woule, se lè sa Blaze One te atis. Se lè sa Blaze One te Blaze One. Sa vle di kèlkeswa nèg ou wè k vin sa yo ye jounen jodi a la, ou pa ka diss Blaze One. Si Sajès rive yon kote li p ap pòs Blaze One, sa vle di misye p ap fè game. Nèg sa yo te atis, Blaze One pran atis li, lè atis te gen valè. E pa de twa pòs, pale m de Widiana, pale m de Kelly, m pa menm konn kòman Kelly a. M bagay ki pi nève m, m konn leve m tande Kelly di m ap big up tout fanatik mwen yo. Kòman Kelly di li gen fanatik la? Kisa.